Konbyen lèt alfabè kreyòl la genyen? 24. Non, 36. 26. E ou menm? 26. E ou menm? Kreyòl la? Non, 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 non. Ah, 3 lèt. 3 lèt. Hein? Byenvini nan nouvo videyo GMG Studio Empire. Se yon reyèl plezi pou n prezante w videyo sa. E videyo sa te fèt 2 me ki sot pase a, kote ke nou te pwofite okazyon pou poze moun yo kesyon sou alfabè kreyòl la, konbyen lèt li genyen. Al poze w de twa ti kesyon ki senp. Konbyen lèt alfabè kreyòl la genyen? 20 lèt. 20 lèt? Ou si de sa? Sa tèlman se kesyon n ap poze, n ap reponn kesyon. Hein? Kesyon ap poze, n ap reponn kesyon. Ah, men ok, man. Dakò. So, se te yon plezi e mesye, yon pwochèn fwa, man. Kòman nou ye? Anfòm, wi. Anfòm, cheri. Menm si mwen pa anvi, mwen menm m ap pale avè w talè. E non pa m se JMJ. M ap poze w de twa ti kesyon ki senp. Premyèman, m ap mande w kòman w ye? Mwen byen. Anfòm? Wi. E ou trè bèl, wi. Mèsi bokou. Èske w konn konbyen lèt alfabè a genyen? M pa konnen non. Konbyen lèt alfabè a genyen? 26. 26? Ou si ke w pa konn konbyen? Gen de kesyon ki terib. Brother pa m, kesyon pa w la li senp li menm. Konbyen lèt alfabè kreyòl la genyen? 26. Hein? Non, 36. Ebyen, konbyen li genyen? 26. Alfabè franse a gen 26 lèt. Kreyòl la gen 36. Paske l gen on. Sorry. Ok, brother. Se te yon plezi. Anfòm. Ou konnen, nou pa twò bon Pa gen pwoblèm. Konbyen lèt alfabè kreyòl la genyen? 32. Kòman w fè konnen 32? E sa yo te aprann mwen. E alfabè franse a? 26. Ah, ok, ok. Bagay ki senp. Premye kesyon m ap poze la a misye. Konbyen lèt alfabè kreyòl la genyen? 26 lèt. Oh, m fè kreyòl. E ou menm? M lwen. Hein? M lwen. Konbyen lèt alfabè kreyòl la genyen? Lwen toujou. Lwen. Konbyen lèt al... Oh, mwen, m p ap ba w manti, m pa fè Haitian school, man. So I don't know. I don't know shit about this thing. Non, non, gade yon sezisman. No, you don't know Haitian I don't know shit about it. Sa w wè misye ap fè a yo rele yo bullshit. Haitian school, so I don't know. Ok, I'm sorry bro. Bonswa, ou anfòm? Nou gen yon videyo ke n ap fè e sou kesyon repons. Tou dabò, kòman w ye? Sou kesyon? Kesyon repons. Ou anfòm? Ok, konbyen lèt alfabè kreyòl la genyen? 26. Nou pa gen 26? 26? Konbyen l genyen? Bonswa, kòman w ye? Ou anfòm? Anfòm. Se yon plezi pou mwen ansanm avè w jodi a. M ap poze yon kesyon ki trè senp. Ou prè? Konbyen lèt alfabè kreyòl la genyen? Hein? M pa twò raple paske m pa renmen lang kreyòl. Wi, men se lang pa w. Efektivman. Konbyen lèt alfabè franse a genyen? 26 lèt. Sa k di w e 26? M raple m ke se sa yo te montre. Men kòman w fè pa raple w pa kreyòl la? M pa konnen. Ah ben ok, dakò, mèsi. Mèsi. Nou anfòm, mesye? Byen anfòm, se bon. M ap poze nou yon kesyon byen senp. Konbyen lèt alfabè kreyòl la genyen? 26 lèt. 26? E ou menm? 26. E ou menm? Kreyòl la? Non, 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 non! Talè, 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 talè. Sa e fransè? Wi. Ah, ok. Non, yon sèl repons. Anben 32. Oh! E ou menm? E ou k pase? Konbyen lèt alfabè kreyòl la genyen? 26 lèt. Hein? 26 lèt. M pa tande. 26 lèt. Non. M pa konnen. Si m ba w 2 chif ou chwazi. 42, 32. 32. Anben 32. Ok wi. M ap poze yon kesyon ki trè senp. Ok. Konbyen lèt alfabè kreyòl la genyen? 24. 24? E alfabè fransè a? M pa konnen. Hein? M pa konnen. Ah, ben ok, mèsi. Konbyen lèt alfabè kreyòl la genyen? Ah, 3 lèt. 3 lèt? E ou menm cheri? lèt. 26 lèt. 26 lèt. Ok. Men m dezole, li pa gen 26. Konbyen l genyen? Li gen 32. 32? Wi. Kreyòl ou di? Wi. I mean, ki lèt alfabè kreyòl la genyen? Cheri, konbyen lèt alfabè kreyòl la genyen? M ap fè entèvyou. Konbyen lèt alfabè kreyòl la genyen? 26 lèt. 26? E ou menm? 22 si se pa 26, m pa sonje bagay konsa. 26? Wi. E ou menm? M pa konnen. E pa 26. Konbyen l ye? Si m te konnen, m t ap di w. Oh, se paske w konnen ki fè w di se pa 26. Ou pa konn lòt repons? Non, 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 non. E ou menm? Ebyen, li gen 32. Kòman fè gen 32? Alfabè kreyòl, li pa franse. Ah, kreyòl. Ou pa t konnen. Ok, ou pa t konnen. Ou te konnen byen pwòp.